Hello, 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 kòman nou ye timoun? Se Rosa. M pote yon nouvo prank pou nou ankò. M gen yon zanmi m lòt jou m te prank li, li Ayiti. Kounye a la mwen lage l. Mwen gen yon lòt zanmi m ki Etazini. Koulye a li di m, mwen gade nan kòmantè li di m pap ka prank li. Li di m pa ka prank li. Epi kounye a m pral rele l la pou m fè l wè mwen prank li. Ok timoun, m pral di l yon bagay ke li di, li pa di l vre non, ok, nou konnen prank. M pral rele l. Ok. Hello? Hello. Hello? Si, ça va? An an, e pa w pa ka pale, ou tèlman konn sa w regle, fò w pa pale. Pale fò, m pa tande w byen. Oh, sa m regle. Kòman w ye menm? Kòman mesye dam yo ye? An an, ou mande m kòman m ye, kòman m, ki mesye dam sa? An, epi sa w fè m la, sa w jwenn pou w fè m la menm? Oh, m pa konprann. Kòman w rape m konsa? Oh, kòman pou m fè pa rape w la mezanmi? E pa depi maten m sot legliz la yon nimewo sere rete la lap ekri m, lap ekri m, lap rele m, se li e ou wi l di ki ba l nimewo a. Poukisa ou fè m sa? Mwen menm m pa tap fè w sa, ou pa sipoze fè m bagay konsa, ou pa konnen m marye? En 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 Kanpe w, kanpe w, kanpe w. M pa konprann sa w ap di an. M pa konprann sa w di a. On moun ki ekri w, rele w, di se mwen menm ki ba nimewo a. A ki enterè m pral bay moun nimewo telefòn ou? Ah sa se ou k konnen. Paske m pa konnen poukisa ou fè sa, ou pa sipoze, ou konnen se yon gwo mechanste ou fè m pase. M toujou ap pale avè w, m toujou di w kòman mari m ye, bagay sa yo, madam, ou pa sipoze di m sa. Pa di m madam, ou pa konn non m, di m non. Non, non, pa fè m bagay konsa. Non, ou pa gen dwa ap pale konsa avè m. Bon, si w ba yon nimewo, ou pa gen dwa ap di m, ap pale konsa avè m. Non, pa fè m bagay konsa. M twouve w byen pèmèt, pa fè m sa. Kòman pou m fè pèmèt lan? Ou byen pèmèt. Bon, ou bay nimewo a, gad ke, an an, woy! Danje pou Brezil. Sa w fè m la? Poukisa w fè sa? Epi oke, poukisa w bay nimewo a menm? Eksplike m, ban m yon ti esplikasyon. Shoot. Kèt ou nève mwen, m pa renmen sa non. Non, m pa nève w, m pa nève w, se pou di m, an an, se pou di m poukisa w bay moun nan nimewo telefòn nan k ap pede ekri m nan. Ey, pa fè m, pa fè m bagay konsa, granmoun ti bòt. Si w te bay moun nan nimewo telefòn ou, si w te bay moun nan nimewo telefòn ou, ou pa vin di se mwen menm ki bay li. Kanpe w tande. Bon, li di se ou menm ki bay li, on moun nan menm peyi avè w wi li ye. Moun menm peyi avèm depi la kiyèl. Li dim konsa se ou menm, lè moun nan ekrim nan m panse m di kiyès sa menm li dim oh sil ka pale avèm m di wi se mwen menm li di m di kòman w fè gen nimewo telefòn mwen li di konsa se Ketly wi ki bay nimewo telefòn nan pou m ka ekri w paske Ketly toujou ap pale m de ou bagay sa yo li te kwaze avè w nan yon store. Oh e sa fè byen lontan men li vin rankontre avè w ou li di w konsa li pa gen madanm epi w di w ou gen yon ti zanmi w ki Brezil ke w ap fè l e rankontre avè l bagay sa yo li gen yon pitit fi yon dal bagay w ap eksplike mesye a de mwen mesye a konn tout biyografi m nèt. E ou menm sis, gen de bagay m ap di, mesye ap di m, se ou m di yo. Mwen menm nou, lè n ap pale, nou pale tout bagay. Men ou pa gen dwa fè m sa. Non, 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 ekout. Ey, tande, tande sa m ap di w la Simeon. Tande, madam. Ban m di w yon ti pawòl. Ou te mal pase ansanm avèk mesye w la, fò w te konnen se yon madam marye w te ye. Bon, ou konnen se madam marye m ye, ou pran nimewo a ou bay li. Granmoun timoun. Kounye a moun nan ap ekri w, w ap di m konsa ke se mwen menm. Ey pa fèm sa granmoun ti bòt m twouve w byen frekan. An an gad kòman madanm nan frekan m ta renmen wè figi fi a kap fèm bagay sa wi m pat panse sa pou wè sim te konn nimewo mariw la e li m tap pale pou ou m pa nan frekan m pa konnen si w wè w konsa mwen menm mwen m pa konsa pinga w janm fèm bagay konsa e w konnen menm ke m pat moun legliz menm ke m pat moun legliz mwen pa tap fè yon bagay konsa e ou konnen se moun legliz mwen ou pase mariw la poum fèl fè w kite poum fèl fè w kite landjèz ou landjèz epi ou se granmoun timoun ou m te ka di w wi. Ou. Tant wi, apa madanm nan ap joure m de landjèz. Oh, ou jouda tout, ou jouda, non, ou pa se ou jouda, ou jouda wi Ketly. Moun YouTube, se moun pou moun. An m rankontre avè w sou YouTube, nou zanmi, nou pale de tout et de rien, epi kounye a pou gentan ap bay moun nimewo telefòn mwen pou fè moun vin manke, fè mari m fache avè m jis pou bagay sa rive jis la. Poukisa w fè m sa? Oh mon Dieu, nan kisa m pran la? Kounye a la ou pral fè mesye a nan kont ansanm avè m la, Simeon, ou bliye si w bay moun yon nimewo telefòn ou kounye a ou vin di se mwen menm ki bay li, se pa vre? Ki kote m ap viv? Ou di se mwen menm ki bay li, pa vre? Ki kote m ap viv? Eksplike m, di m ki kote, nan ki peyi m ap viv pou m te bay moun nimewo telefòn mwen? Bon ou menm ki bay mesye a menn fè chalè a moute m. Oh, epi, wè, gad kòman, wè, je chèch, gad kòman je fi sa chèch, premye fwa m wè w, ou gen grenn pase berejèn. Ou gen grenn pase berejèn, si w ka diskite. Ou wè si m fè yon bagay, m gen kran pou m di wi m fè l. M pa janm met dlo nan bouch mwen devan moun. Ou wè si m te fè w la, m t ap flanke w souflèt. Hein? Sa di a? Ou wè afè w ap di m rizyèz, si m te pran w, m t ap flanke w souflèt. M t ap fout w yon souflèt. Paske w frekan. Kiyès ou t ap bay souflèt la? Repete sa w di ankò, ou kwè w tande sa w di a? Ou t ap ban m yon souflèt? Mwen menm. Wi, mwen son moun pa janm se kras pou moun. Ou wè si m te di, si m te bay nimewo telefòn ou vre, m t ap di wi m te bay li. Dèske mwen pa bay nimewo telefòn ou, w ap trete m de rizyèz. Ou bay li, ou bay li, ou bay li. Pase gen de bagay mesye sa ap di m, se ou menm ki ou konnen yo, ou di yo. Kòman moun nan fè konnen ki kote m ye, m gen yon pitit, li konnen m marye. Sa k pi di, ou konn sa k touye m nan fim nan? Se paske di l konnen m marye a. M pa t di w m gen m marye, m pa t di w m gen m te bezwen yon lòt moun sou kote. M te di w sa? Kilè m te mete w chita m te di w sa? Ou wè moun pa fè zanmi konfyans ankò. Jan m te fè w konfyans. Anhan, ebyen ou byen di bagay la. Moun pa fè zanmi konfyans ankò vre. Moun pa fè zanmi konfyans ankò vre. Paske si w te ka fè m sa, bon si, ebyen, bon, bon m di w. Si mesye a te la, kounye a si Kounye a si mari m te la ou te rele m wap fè mesye sa. Enben l tap pi bon wi mari w tap konnen mari w tap konnen w son zenyèz tap konnen sa renmen zen tap konnen anhan anhan epi tou si mari w la te la tou ou konn sa l tap panse de ou? Sa l tap panse de mwen? Ou menm ki konnen ki te bay moun ou nimewo telefòn ou Si mari w la te la. Ou chape kounye a pandan mari w kenbe w. Oh pandan mari w kenbe w li wè nimewo telefòn mesye a ap ekri kounye a se mwen menm ki bal nimewo an pa vre? Ou menm sis. Ou menm. Si mari mwen m pa gen dwa rele w sis ankò m ap rele w non Ketly m ap rele w non sis pa gen dwa sot nan bouch mwen sis sista se yon se yon moun ki nòmal ki bon moun. Wè si mari w te la m t ap m t ap fè w pase m mari a epi m di mari a se yon ti tèt prank m t ap fè sou ou. Bon ou. Sis, on ti tèt prank wi map fè sou ou cheri. Ouvè kamera moutre on bagay. Pa ale non. E pa vre prank wap fè sou mwen. Pa fèm bagay konsa. Ouvri pou m moutre w. Pa fèm sa. Sa gen la? Non pa fèm bagay konsa, pa fèm sa. Non pa fèm bagay konsa, ou rele m wap derespekte m konsa, wap di se prank. Sa k rele prank lan? Enben sis fòm te di w sa pou prank lan te gen sans humm. Sa pa fanm nan prank. Gon moun nan baryè a wi ki bezwen fin gate ti tèt prank mwen an la. Rete sou ligne nan. Pa ale non. Ye. Gad kòman fi a vin fèm sezi. Sis, ou ale cheri, pa fache a sister nan. Timoun, ou konn sa l fè m? M fè yon prank sou m fè yon prank sou yon zanmi m, li fè m m wè nan kòmantè a, oh m pa ka prank li. M konnen m pa t ka prank ou, gentan gaye. Ouvri kamera moutre ti tèt kamera. Li gentan gaye. Coucou. Fò m te prank ou cheri. Ouvri pou m montre w. Ouvri! Se yon ti tèt prank cheri, ou konnen nou pa ka nan kont. Ou konnen nou pa ka nan kont. Ou konnen nou pa ka nan kont. Ou wè konbyen minit li gen? Wey, mwen m bouche kamera. Ou wè konbyen minit? M pa renmen sa, m pa renmen sa. Kòman prank lan? Ban m wè l non. Adje, ou fè m sezi wi. Ou wè? Gad kòman madanm nan fè m sezi. M pa wè non. Sa w pa wè a? la, telefòn ki nan menm nan gon fouwo ladann Jezi, ban m retire l. Kòman w fè, wi, m pa ka retire fouwo a non. Gade yon zen. Ou pa wè? Ban mwen. Apa e prank ou tap prank mwen vre Simeon, gad jan fi oh! Èske w wè? Mwen wèl. Gad kòman l bèl ooh ou bèl. Gad chita l. Ou wè li? E vre wi. Ou gentan fèm e m pa m pa ou gentan fèm si w te pre m sa pa tap pase konsa non. Tansyon gentan moute 2 pa 4. Oh mezanmi. Konsa m wè ti bèl nimewo telefòn ou m sezi wi m tèlman sezi. Manti cheri, ou pa ka fè bagay sa. Oh, jan w renmen swiv sou sa. Jan de prank sa yo. Jan de prank sa yo silvouplè pa fè yo. Pa fè yo tande. Prank sa twò dwòl. E poutèt sa m pa rele sou telefòn mwen, m pran yon lòt telefòn pou m rele w pou bagay la ka pi. Si yon moun vin frape pòtal mwen an la, m tap ba grav yo, m te gen koze wi m tap di toujou. Wè m ta pral moutre w yon nimewo telefòn m ekri nan yon papye pou te ka konn, pou te ka sur vre. M te gentan ekri nimewo a. Wè sis, gade non madam G. Sa tande, m pa renmen sa, yo fè m fache wi. Sis, di Team Rosa, di Team Rosa, di Team Rosa, ah ah. M pap di okenn Team Rosa. Ah ah, bon m prank ou, lotrejou sa w te di nan kòmantè a, oh, oh, m te pare pou ou wi, oh, oh, ou pa ka prank mwen non sis, ou pa ka prank mwen, sa m fè w la. Epi, ou konnen, se remèt mwen remèt ou prank lan, kilè sa m chita m ap manje, li prank mwen. Manje a rete nan gagann mwen li pa ka desann. M remèt ou prank lan epi m ap manman m remèt ou prank. Kounye a e ou k pa ka prank mwen kounye a cheri. Anben ok, ok bye. Bye bye cheri. Bye, m ale. Li gentan 12 minit. Di Team Rosa anvan w ale. Team Rosa, bye bye guys, nou enjoy, enjoy e prank lan, li te vrèman fèm fache anpil, li fèm fache anpil. Li gentan fache wi. Ah, ou gentan tap bat mwen. M tap goumen avèl, wi a, m tap goumen avèw, paske m pa renmen moun manti. Eeyy tèt chaje. Anben ok madanm, nap wè. Dakò. Bye. Dakò timoun, jan nou ka wè a la, wè telefòn nan pa menm pou mwen non, m pran l, m mete nimewo l la sou li pou m ka fè prank lan paske l di m pa ka prank li. Se yon bon ti zanmi m nou rankontre sou YouTube, nou gen bon ti zanmi, len rele lòt, depi l pa tande m li rele m, depi m pa tande l tou li rele m, nou pataje de tou e de ryen. E sa k fè m pale avè l de nimewo telefòn nan. Se sèlman konsa m te ka pran l. Ok. Bye bye timoun pataje like ok m renmen nou anpil.